Jodi a mwen vle moutre nou, moun ki pa konnen nòt yo, ni gam yo, moun ki pa konnen touch yo tou. Pase menm jan ou di do, re, mi, fa, sol, la, si, do, se menm jan ou kapab di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si w rive nan 7 la, ou ka di 1, 2, 3, 4, ou di do, re, mi, fa, sol, la, si. Konsa ou ka di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pou moun ki pa konnen akò yo, akò yo, pou fòme yon akò fòk ou konn gam nan. Pou fòme yon vrèman akò tou, fòk ou konn gam nan, fòk ou pase gam nan. Gam nan trè difisil. Li trè difisil. Sa k pi fasil la, ou ka menm fè tankou se konte w ap konte. Paske ou ka menm di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si w di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ou ka pase, se menm jan ou di do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Paske se yon bagay ki trè fasil li ye. Bon, pi devan, m ap montre nou kòman nou kapab kenbe akò yo. Kòm nou fèk kòmanse, m pral montre nou kòman nou kapab kenbe akò yo. M pral pase gam nan avè nou pou nou wè kòman nou kapab fè. M pral pase gam de do pou nou wè kòman nou kapab pase gam nan. Pa egzanp, li do. Di do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Se menm jan tou, mwen kapab di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. M di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men si m di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, se, si m di 8, se kòmsi se rekòmanse m rekòmanse. Sa vle di, m ap di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si m di 8, se rekòmanse m rekòmanse nan gam nan ankò. Dakò? Bon, pou akò yo, nou pral pase nan akò yo, men pi devan, n ap montre nou, n ap montre nou akò yo, n ap montre kòman ou kapab jwe yon chan, kòman ou kapab pase akò yo, kòman, kilè pou pase akò minè, kilè pou pase akò majè. Se anndan gam nan gen 3 akò minè. Li gen 3 akò majè. Eskize m wi, gen 3 akò majè. Nan 3 akò majè yo pi devan, paske pou jwe yon mizik, fòk ou ka konnen akò majè yo anvan. Depi w konnen akò majè yo, apre wa konnen akò minè yo. Nan gam nan, ou kapab di, pa bliye, pa bliye, m te di nan gam nan, ou kapab di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si m di 8, se rekòmanse m rekòmanse ankò. Dakò?